nou la, a pa nou. Yo, a pa nou baz men, poze. WhatsApp, WhatsApp li ye. Ah non, m pap ba w manti, m pa gen WhatsApp non, men se sèlman Facebook ak Instagram li ye. Ya, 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 monchè, ok, ann poze. Yo, ban m di w bagay. M pa gen Facebook, m pa gen WhatsApp. Ok. Se sèlman Facebook ak Instagram li ye. Ya, ya, ann poze, baz. Ok, ok. Baz, se yon bagay men. M pot pou yon moun. M ta pral bay manzèl, yon ti fanm wi, m t ap fè l kado l. Men m wè kòmsi moun nan stil mwen e blòdè m ou ye. Sa w panse m ap fè w kado l pito men? Sa w di monchè? Bon moun pa fè moun kado nan monn nan konsa monchè. M ka fè w kado l, dat nou pa wè men. Epi yon bon blòdè m ou ye, lè m tcheke w anwo a ou tou fè cheve m men. Ah monchè, sa w panse? M pa kwè sa l ye menm. Yo, epi tou an palan de sa men, la ba yon sant men. Shit man. Sant? M pa pran sant non. La ba yon sant wi baz. Yo, sa w panse men, m ap pran bagay la m lage men. Paske patnè m ou ye. M fè w kado l, manzè ap fè stil, e pou li m te pote l men. Yo, m ap fè w kado l. Sa w di m la men. E bon blòdè m ou ye. Ou tou ban m zo djaz ba. Sa l ye menm patnè m. Yo, m fè w kado sa baz, antanke patnè. Yon iPhone, yon iPhone baz. M pa kwè baz. Ou pa kwè? Bon e patnè m ou ye m di w bon bagay baz. Ah men, yo, m ba w sa baz. Baz serye men. Baz serye baz. Shit men. Baz serye baz tout bon. Bon m di w men, afè pa m ou ye monchè. Yon iPhone wi. M fè w kado yon iPhone, yon iPhone 6 baz. Oh oh. Bon si w kwè m manti m ale baz. M pral byen pase. Ya m ale, m ale. Ou ale men. Ya n ap kwaze wi baz. N ap kwaze wi men, anpil respè. Anpil love. Si m te lakay mwen la bagay sa yo men m pa t ap jwenn sa non. Hey, gade bagay mesye, bèl bagay, bèl bagay, m pral byen pase. Antouka m pral fè ti foto konsa lòt semèn yo la. Tout nan miwa, anvan pou yo ka wè ti pòm nan cheri. Byen pase, boul iPhone, m pral byen vibe. Mèsi frè m nan. Antouka, ban m gon jòf. M pral byen pase cheri. Eyy. Shit! E pa son dezodoran misye ban mwen.